poutèt sa m kwè l enpòtan pou n voye yon kout je andedan estasyon sa a ke yo rele Radyo Ayiti, ki pou nou menm jodi a, Jean Dominique mete nou deyò ladan l. Nou prale avèk espri Radyo Ayiti a nan kè n, avèk nan tèt nou. Paske Radyo Ayiti se pa yon mi sèlman ke l ye, men Radyo Ayiti se moun ki te fè l. E nou menm, mwen menm, Marvel, Philo, Sony, Jacques Price, Jacques Jean-Baptiste, Harold Isaac, yon pakèt jèn ki te antre nan finisman ane 66 la nan radyo a, nou, Richard Brisson, tout moun sa yo, nou fè pati de Radyo Ayiti e de istwa radyo sa ke Jean Dominique pa kapab efase. E jounen jodi a, nou konnen apò nou pote nan Radyo Ayiti san ke nou pa fè pedantri. Se sa ki fè radyo a gen reyonman sa a tou. Nou pa nye ke li menm, li te mete zouti a dispozisyon l. Men sepandan, jodi a pou l ap fè n pase pou zenglendo makout, aprè 14 a 15 an de kolaborasyon, se yon bagay ki totalman inakseptab. E li mèt konnen, menm si gen radyo, nou menm nou pa gen radyo pou n pale, n ap mache reponn li tout kote, anba tout tonèl, nan tout kafou, tout kote, pou n fè pèp la tande vwa pa nou. Paske si jodi a n ap pale de liy radyo ke nou vle chanje, kiyès ki pou nou defann liy radyo a de fason konstant? Nan finisman ane 78, 79, 80, moun ki te an vedèt nan radyo sa a te Konpè Filo avèk mwen menm. Anpil fwa misye konn vin fèmen mikwo nan bouch nou, konn voye Filo al fè konbyen tan ap flannen nan pwovens pou Filo pa pale. Poukisa pou n pa t bay Sylvio Claude lapawòl oubyen Konpè Plim, ki jodi a vin majistra, ki te di se radikal ke yo te ye? Nou ap tonbe nan menm nivo avèk misye pou n tonbe nan bagay denigreman pèsonèl kwè l ap eseye fè l. Men n ap sitire deba piske l politize l a pli wo nivo pou nou menm pou n fè l konprann nou pa dè enbesil. Se vre l te fòme nou, men nou pa choz li. Li pa gen dwa fè sa l vle avèk nou. Li fòme nou, men li pa fòme n a limaj de li menm. Paske nou menm nou se yon lòt bagay. Lè nou retounen an 1986, kiyès ki toujou ap fè ouvèti? Se pa nou menm. Nou toujou rete sou yon liy konstant. Nou te kritike Maniga, nou kanpe kont Maniga jiska lafen. Nou pa t dakò jan l te eli a, nou kanpe. Se li menm ki te fè ouvèti yon seri de vye entèvyou ke l te fè. Kiyès ki te fè ouvèti avèk Aviv? Se pa nou menm. Nou toujou kanpe bò kote pèp la. E kiyès ki pa t vle ke yo pase vwa Pè Jean Bertrand Aristide sou radyo a? Se te li menm. Li te di kwa la voix de cet homme ne passera plus sur mon antenne. Ou konnen m se yon moun ki emosyonèl anpil. E rapò m avèk Radyo Ayiti se yon rapò damou. Sa vle di jodi a se jou ki pi di pou mwen avèk jou ke yo te egzile m nan vi m. Pou mwen, m oblije vin la devan laprès pou m ap pale de Jean Dominique. M p ap antre nan lòt ti detay ke tout moun ta espere, nou p ap rive nan nivo sa a, nan nivo ke l te rive yè maten an. Men sepandan, piske li soti pou l mete vi nou an danje nan peyi sa a, mwen kwè se devwa nou pou nou pale jodi a pou pèp la konnen ke liy popilè andedan radyo a, moun ki senbolize l se Konpè Filo, se Sony Bastien, se Marvel Dandé, se mwen menm, se Jean Laurent Nelson avèk lòt jèn yo. Se pa nesesèman Jean Dominique. Paske anpil fwa li menm, li konn fè bak, gen de lè l konn sou menm pozisyon avèk nou. Men gen anpil fwa misye rale bak nan enterè pa l, e ke nou menm nou kontinye. E ke l konn ap fè presyon sou nou pou nou fè bak, nou menm nou di nou kote nan gaye a nou p ap retounen. Alò l ap vin pale jodi a, mwen analiz mwen tire de tout sa l di yo. M wè twa bagay li fè delibereman pou l mete nou an danje. Lè l di konsa nou se yon bann dappiyanni ki eseye fè dappiyanp sou antrepriz prive, sa vle di ke konstitisyon 87 la rekonèt antrepriz prive, sa vle di ke li denonse nou bay tout patwona an Ayiti, bay tout òm dafè ki ta gen entansyon petèt vin asosye avèk nou pou yo pa janm mache avèk nou. Li mete nou deyò, men pou nou pa janm jwenn travay nan okenn lòt radyo paske nou se moun ki t ap detounen radyo pou te pran direksyon administrativ radyo l avèk finansyè. Lè ke l kanpe kounye a pou li di konsa ke se pati politik ki manipile l e l deziye l e de fèt Pampra, se pa pou ryen l fè l, paske Pampra se yon pati ki pèdan nan alyans li te fè avèk Bazelin e Bazelin se gran pèdan eleksyon 16 desanm yo. Li tante pou l ta fè n pase pou moun ki kont gouvènman Aristide lan. Men li chire, paske jodi a, gouvènman Aristide lan ki la a, nou menm nou tout, nou kontribye, nou bay vi n pou l te ka rive la a. 16 desanm nan se aboutisman yon long lit li ye. Pe enpòt divèjans politik moun ka genyen jounen jodi a sou akonplisman sa a. Men nou tout, nou kontribye pou Aristide te ka rive la jounen jodi a. Donk se pa li menm ki ka rive.